Wi, alo, zanmi pa m. Sa k ap fèt menm? A, ou konnen m poze m. Wi, m toujou al lekòl la, wi. M toujou al lekòl la. M manke 2 klas pou m fini. E ou menm? A, m konn sa depi lontan ou menm ou pa t rete. Madanm, m pa gen afè madanm menm papa. Mwen menm lekòl la m vle fini paske menm pou m al achte, pou m al tankou, ou konnen m fin lekòl la la menm. M pa jwenn kenpòt fanm ki renmen m bagay sa yo menm. E m pa jwenn kenpòt travay tou menm, ou konprann, men san lekòl la papa mwen m pa ka reyalize anyen menm. Anyen pa gen pwoblèm. M ankouraje w pou al lekòl la tou papa pou fini menm. Pa met ide fanm nan tèt ou non papa. A ben oke frè pa m. Poze. Ah, m la menm. Ou konnen menm, m pa fin alèz papa. Sa w ye? Sa w ye? Yon pwoblèm fanm m ye papa. Pwoblèm fanm papa? Pwoblèm fanm. M gen yon fanm tankou m pa konn kòman m ta di, tankou yon tè chèch ki bezwen lapli. An pou chita la? Men sa vle di pou mwen m al chèche l? Mwen m chita la fò m vin sou. Ou menm? Wi. Mwen m pap gentan, m pap gentan. Non, e lari a pou pran papa, e brase w brase lari a e dèyè fanm. M pap gentan non menm, m prale, mwen si m ta nan lari a. M ap lage w. M ap tann mwen lage w. M ap ba w nouvèl. Tchaw, tchaw. Lekòl la trè alèz, trè alèz menm. Bon, ou konnen se konsa m te vin, men etidye m te vin etidye papa. Ya menm. M ap pale avè w, m ap pale avè w, m ap rele w pita la menm. M vin kontan zanmi m lan m ap rele w. Ya. Pa gen menm. Sa gen atis man? M pa wè w lekòl la menm, sa ki pase w menm? Ou konnen papa, m pa bay lekòl la enpòtans ankò, m pa lekòl la. Kòman w pa bay enpòtans la menm? Ya e bagay dèyè fanm m ye menm. Men kaka menn. Yo! Mwen m te kanpe devan la menn, yon ti dam pase menn. Mwen t kanpe menn, yon patnè m fèk sot pale yon zanmi m zafè lekòl la menn. Manzè pase vin koze m menm. Ou konprann? E sa w fè? Se ou menm, sa w panse m t ap fè? Se te ou menm, sa w panse sa w t ap fè? M t ap pale avè l. Si se ou menm, fanm nan te vin koze w, ou t ap reponn. M te lage fanm nan. Bagay lekòl m ye menn. Pou manzè menn, li panse m gen lajan menn. Konprann? Li panse m gen lajan, li panse m gen machin. Poutèt li wè kle sa nan men m nan, li panse se yon kle machin li ye. E man, sa e kle kay mwen papa. M pa okipe manzè menn. M gentan wè se yon bagay li bezwen m pa okipe menn. M pa la menn patnè m. M al pran manzè la menn. Li vin gwo vant patnè m la, m pral pèse lekòl la menn. Ou kite manzè ale? Sa m ta pral fè, m ta pral pran l pou sa? Non, mwen m pa nan sa. Antoulèka menn, m pa baze avè w, m pa tou kite lekòl la papa. Non, mwen e pa fanm m ap gen la kounya. Fanm pa ka fè m kite lekòl la non. Lekòl la, m ap gen nenpòt fanm mwen menm. Menm fanm prezidan patnè m, m ap koze. Oh, pwoblèm papa. Tankou menm, ou pa janm tande lè yon gason di li pa renmen w tou. Èske w pa tande lè yon fanm di w menm sa Ke se lekòl m ye, m di w sa deja, ke m pa renmen w, ke se lekòl m ye, si w renmen m tann m. Wè, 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 sa k gen la? Si w renmen m tann m fin lekòl mwen menm, si w pa renmen m, m pa fè renmen w, m pa fè renmen w. Ok, m pral ba ou de chwa la. Si w pa renmen avè m, m pral pran yon chèf kategori. Ou dakò konsa? Oswa nou renmen? Sa vle di ou renmen misye li pa dakò? M renmen l, li pa dakò. An verite se yon fanm l t ap chache wi. Pa reponn manzè menm menm lan li pral di manman l li fè kadejak sou li, lè sa manman l pral aji manman l pral. Fè vit, fè vit, pale. Si l pa dakò dja, bay vag, mwen m tou bezwen yon fanm la, nou tou ale. Pale vit non. Ann tou ale, li pa bezwen w, ou deja wè li pa bezwen w. Ou jwenn moun ki renmen w. Tann mwen, tann mwen cheri, m ap vini. A vini cheri, a pase la. A vini cheri.